E konsènan de Chili. Mwen menm, m pa wè sa yon moun ap defann nan Chili non. An verite m pa wè l. M pa wè l. Paske Chili, se yon peyi ki gen yon ekip etranje ki vin aprè 1950 ladan l, gen kèk grenn ki vini an 1945, ki vini, ki vin etabli nan tè a, e se yo k ap kòmande tè a. Kidonk, moun ki pwòp mèt tè a, yo mete yo deyò, alò yo pa fin mete yo deyò nèt, yo la, men se pa yo ki nan gouvènman, se pa yo ki nan anyen. Epi kounye a y ap gouvène tè a. Epi menm yo menm, kòm yo di y ap fè peyi, Tande byen, tande byen. Yo siyen kontra pou nou antre nan peyi a, pou peyi a, pou Chili kapab pran yon degre o nivo G20, pou yo ka mete l nan yon ti jan o nivo nan peyi ki gen mwayen, epi kounye a yo rive, yo trete nou tankou bèt, tankou kochon. Lè m rive isi mwen menm nan peyi k rele Chili a, gon gè sosyal k ap fèt ant etranje k ap antre e ant etranje k te la k pa vle sa k ap vini vini. Mwen menm sa m wè Ayisyen ap sibi nan Chili, mwen menm se bagay bèt sibi. Ou gen dwa pa, e pa w gen dwa, majorite Ayisyen k mouri isi yo pa konn nan kont a moun. W ap pase Semèn nan la, yon Ayisyen ap pase, jis yo pa vle wè l, yo ba l 4 bal. Epi lapolis, nouvèl di se yon Ayisyen k ap pase, yon manifestan tire, malchans pou li, bal la pran l. Men 4 bal, pa gen malchans ladan l non. 4 bal yo bay nèg la, yo bay li yon jan. Yo mete w deyò nan kay jan w vle. Moun bat ou jan yo vle, gade w gade w rete yon Ayisyen disparèt, ou pa konn si e pran l yo pran l, y al retire kè l. Kidonk mwen menm sa m wè Ayisyen ap pase la epi dè pafwa mwen wè ekip nèg ap moute sou Facebook bann sanwont pou y ap di y ap byen pase nan Chili. Ki byen pase posib? Ki byen pase k genyen? M te gen yon foto m fè m te chita sou yon twalèt ijyenik m di m ap byen pase Chili. Genlè e sou twalèt ijyenik y ap kaka y ap byen pase. Mwen m pa wè ki byen pase non. Konbyen tè n voye achte Ayiti? Yon dyaspora pati m wè l voye achte tè, li voye achte 2, 3, 4 machin, kay manman l ap konstwi. M pa fout wè ki byen nou fout byen konsa non nan Chili. M pap di n betiz non, men m kite rès la. Men mwen menm sèl sa m ap di, se kanibal ki pou viv Chili. Paske se yon peyi yo pa respekte w, ou peye kay yo mete w deyò jan yo vle, yo fè tout moun li. Pa gen moun yo pa ka fè. Gen Ayisyen ki di yo pa fè. Pa gen moun yo pa ka fè l. Y ap fè tout moun li. Paske isi a la, yo pa respekte w. E lapolis ka vini l fout ou deyò, yo mete w nan kay lapolis pap vin pou ou. Ou pèdi yon kòb ou pèdi l, yo pa gen okenn anyen demach yo pral fè ankèt se pou swiv pou ou. Mwen menm se konsa m wè Chili a, se yon pakèt moun nou vwayaje, men nou vwayaje jis pou vwayaje. Mwen menm se konsa m fout wè malpwòpte peyi a. Mwen menm m bay tout zanmi m verite, mwen menm nou konnen m pa konn nan kaka, pral di moun m ap byen pase. M pa janm nan fè djòl a moun, m pa janm nan kaka. M gon machin, m pa pral mete l sou Facebook m di m gon machin, m pa bagay. M gon moto, m pa pral nan mete l sou Facebook. Dayè m pa gon mèd mèd Chili. Ni m pa bezwen gon mèd tou. Paske se yon peyi menm lè w ta gon motosiklèt w ap leve demen maten ou jwenn yo boule l. E y ap boule l paske se etranje w yo fèk vini yo pa ta renmen w gon mèrd. On peyi tout chilyen pa vle wè w alò lè yo di tout chilyen an nouvo moun ki vin nan peyi a an 1950 yo youn pa vle wè w. Alò se sa mwen menm m ap sibi nan peyi malpwòpte sa. Se yon peyi mwen menm m la, m wè m la men m pa konn a ki rezon m la. E m pa gen anyen ki enterese m nan malpwòpte peyi sa. Ou konprann m pa gen anyen k fout enterese m. Pase lafwa dènyè te gen yon manifestasyon y ap boule, tout moun ki t ap boule yo, yo di boule bagay etranje yo. Alò nan yon peyi konsa m pral m pral bagay mwen? Nan yon peyi konsa m pral vin moutre ke m ap byen pase? Kolangèt manman kalanbè yo bay pou Chili a. E sèl sa m gen m di m pa kwè m gen m di anyen. M nève paske mwen menm m bouke chak tan y ap touye yon grenn Ayisyen e m deja nan yon peyi m gen 3 zan m ap travay se jis travay pou peye kay. Sa vle di lè bagay sa yo ap pase se pou m di wi m fout bouke m pa gen okenn Ayisyen m pral bay pot tò paske bagay sa yo k ap pase a l ap rive m l ap rive yon lòt l ap rive nou fout tout. Ou konprann? M pa gen Ayisyen m pral bay pot tò. Ou malad yo moute sou entènèt yo di Ayisyen an gen kowona. Ou gen lèp, sa yo rele zona yo moute sou radyo, di w Ayisyen an televizyon, men Ayisyen gen kowona. M pa janm wè yon Chilyen gen lèp la, zona pou yo di Chilyen an genyen l. Ou konprann? Kidonk se yon lit antre nouvo etranje k vin isi nan tè a an 1950 k ap kòmande tè a avèk etranje k fèk ap vin kounye a. Mwen menm, m eksplike tout zanmi m swa k ap viv Ayiti ki sa k Chili a. Ou konprann, ou abiye, ou manje, ou bwè, ou peye kay, anyen ankò. On mèd m pa wè k genyen. On mèrd m pa wè k fout genyen. Dayè, tout moun ki zanmi m ki Ayiti, m pa gen anyen pou m di nou konn ki moun mwen ye, m pa nan kache peche. Ou konprann? E sèl sa m te vle eksplike de Chili a. Pa fout gen anyen k serye, mèrd. Ou konprann, mwen menm, m santi m bouke a sa k fè Ayisyen pase isi a. M fout santi m vrèman bouke. Bon! Mezanmi, kòman nou ye? Fanatik mwen yo, kòman nou ye? M kwè nou tout anfòm. E Misye di Chili se kanibal ki ka viv ladan l. Nou konn sa sa vle di kanibal mezanmi? Kanibal ki siyifi moun k ap touye moun, moun k ap manje moun. Se mo sa misye relate, kanibal. Se moun sa k ap viv Chili, di moun pa ka viv Chili. Misye esplike Chilyen, Kolonbyen pa vle wè Ayisyen k ap touye Ayisyen pou dan griyen. Piga yo wè w gon bon bagay epi yo vle fè pwofi. Donk, yo vle detwi w. Misye di li regrèt depi l t al Chili. Li regrèt depi l te antre Chili. Enben, nou menm, ide pa nou, e si tout fwa nou ta jwenn avèk yon frè a, e videyo a, nou espere videyo a pa rive jwenn li. E fò n di tou, mezanmi, Chili te ouvè pòt li, li pa t janm di okenn moun lè w antre ladan l ou t ap jwenn lajan atè. Mwen p ap dakò l ak kèlkeswa moun nan ki arive antre lan yon peyi pou w ap di wi peyi a pa bon. Premyèman analize tèt ou dabò. Lè w antre nan peyi a, ak ki objektivite ke w te ale? Sa e premye kesyon. Dezyèm kesyon, apre objektivite a, e kisa w te aprann, kisa w konnen pou w arive siviv anndan peyi a? Paske, lè w soti lan yon andwa avèk yon lòt andwa, li gen yon lòt sistèm de vi. Ok? Gen yon lòt kilti. Donk kounya la ou sipoze rale kèlke mwa pou arive w adapte w avè nouvo sistèm nan. Kounya se mete sèvo w an plas, mete tèt ou an plas, chache may ou epi ou itilize l pou w ka konn egzakteman kòman ou pral siviv nan andwa nouvo sa. Moun yo, yo pa aprann anyen, yo pa konn anyen, yo antre nan peyi blan, yo panse antre yo te antre yo ta pral travay dèyè biwo, bagay la ta pral swa pou yo. Li pa konsa. Omwen si w te aprann yon bagay, si w te konn yon bagay, omwen peyi a ta kapab ba w opòtinite pou fonksyone pa rapò de sa w konnen an. E anplis, sa pral depan de, sa pral depan tou de zòn ke w tonbe ladann nan. Gen moun nan l tonbe lan yon zòn, li kondane fòk se nan zòn nan menm pou l rete, e pandansetan zòn nan pa sanble w. E si toutfwa w rive w wè zòn nan pa sanble w, e fonksyon de vi anndan zòn sa a, li pa sanble avè w, li pa gen rapò avè w, se retire kò w. Men, si se bòs mekanisyen w ye, pa egzanp, ou tonbe lan yon lye, se jaden moun ap fè la. Nou pa ka pral di peyi a pa bon. Konprann sa m di? Si se bato w konn ranje, w al tonbe lan yon zòn kote se bèf y ap gade, ou pa ka di peyi a pa bon. Kounye a w pral chache oryantasyon de sa w konnen an lan yon lòt lye, kote w tande k ap sonnen de sa w aprann nan, de sa w konnen, de sa w konnen w ka fè a, w ap pral lan lye ki sanble avè w la, ki pare, ki kòm ta ka ou ka fonksyone a. Mezanmi, bon, si w rive bagay la mal pou ou ok bagay la mal pou ou ou pa fè entèlijans ou travay men ou pa kab di peyi a pa bon se kanibal ki pou viv ladann ayisyen ki viktim yo sa pral depan mezanmi nan ki kondisyon yo viktim pa gen moun ki osi mechan pa gen moun ki osi kanibal jan misye di an kap arive wè yon moun nan lari li rale zam li li tirel san okenn kondisyon. Mezanmi fò n konsyan nou menm ayisyen nou gen yon san awogan lakay nou. Nan a menm sistèm nou kite Ayiti, nou antre nan yon lòt peyi, nou kenbe menm prensip la, fè santi se gwo nèg nou ye, se chimè nou ye kote n rive n ka fè moun pè. Ebyen blan an pap pran sa nan men w. Gon fason, on fason, on sòt de langaj, si yon moun abòde w ou ka pale ansanm avè l. Ou ka pa egzanp, nan yon fèm kay, tande byen wi, Ou ka gen yon kay ou an fèmye nan men yon moun. Epi, sa ka rive yon mwa, 2 mwa, ou pa ka peye kay la. Men si mèt kay la vin devan pòt la, li vin reklame pou peye l, ou gon fason pou reponn li. Ok? Pwovèb la di, c'est le ton qui, excusez, c'est le ton qui fait la chanson. Si pa egzanp moun nan vin di, konfrè tande non, e sa gen 2 mwa ou dwe m, alò m deside pou di m sa w ap fè, kilè w ap peye m. Ou menm, kòm se chimè ou ye, oswa ou santi w gwo nèg, ou ka batay, ou pral, ou pa pè moun, swa ou pral kòmanse di se Latibonit ou soti, se Okap ou soti, oswa se Gonayiv, yo gon sistèm pou y ap di men ki zòn yo soti, kòmsi zòn nan, pou moutre w kòmsi sikolojikman, depi w di zòn nan men kote w soti an, moun nan pral pè. Touswit, si moun nan reklame kòb ou dwe l de kay, ou di a, mwen menm m p ap travay, m pa gen kòb, alòs ou pa ka tann mwen, w ap fè sa lide w di w la. Enben kounye a w bay moun nan chwa, kòm ou di l fè sa lide l di l, li gen zam li nan men l, l ap rale zam li, l tire w, paske se yon chwa w ba li. Men si w pale antanke moun, pou fè l konprann, pou w di a, e tande non, madam ou mesye, m rekonèt vrèman ke mwen dwe w, mwen rekonèt m ta sipoze peye w deja, alò lè a pase, lè a fè defo. Alò, w ap rann mwen sèvis, w ap ban m yon ti tan toujou, m gen kèk bagay pèsonèl m gen pou m regle, yon fason pou m kapab rezoud ou. Monchè, fò moun sa ta bèt, fò moun sa ta depase limit pou l ta rive fè vyolans sou ou. Bon, kòm sitwayen an di Chili se kanibal, kòm mwen menm mwen pa Chili, alò ti mesye Chili yo, mesye dam Chili yo, men videyo a, alò di sa nou panse anba l, bay kòmantè nou, pataje l pou l ka rive jwenn misye ankò. Paske m rekonèt e m konnen gen anpil moun k al Chili ki fè pwogrè. Ok, konsa gen anpil tou, lè yo rive, yo panse se nan peyi manman yo ak papa yo te antre, fòk rive yo te rive, fò yo te jwenn moun ap ba yo manje, ba yo bwè. Epi yo rive, sa yo te panse a se pa sa, yo kouri pran avyon, yo kouri tounen ankò. Konprann? Sa rele w moun ki pa gen vizyon, moun ki wè moun ap fè, yo fè tou. Paske depi w lan fè tou, w ap echwe. Fò avan w te deplase, fò w te gentan konnen objektivite. Ok, fò w te gentan konnen plan pou ki sa w deplase. E ou mete yon plan B, an ka ou plan A pa fonksyone byen, e plan B m ap fonksyone avè l. Fò w gen plan sa yo nan tèt ou. Se pa di, a m pral Chili, m pral fè kòb, e pa konsa. Epi tou lè w rive, sa w te panse a e pa sa. Bon, mezanmi, nou p ap fè twòp pale anpil, se jis se ti analiz sa yo nou te vin fè pou n vin demanti konfrè a, nou p ap dakò avè l, k ap di wi, moun k ap viv Chili se kanibal, se kanibal ki pou viv Chili, m p ap dakò. N ap redi sa an rezime, sa pral depan de sa w te aprann, sa pral depan sa w konnen, sa pral depan de zòn ou tonbe, ok, e pwen sè tou. Epi sa pral depan de may ou, sèvo w, nivo detid ou, oudimwens nivo de konesans ou, nivo de entèlijans ou. Bon, mezanmi se la nou mete fen. Babay. E mèsi bokou pou tout moun ki te pran tan yo pou t ap swiv ti deba sa a. M espere a la pwochèn, n ap pote yon lòt videyo pou nou. Pa bliye, fè kòmantè anba videyo a, di sa w panse, epi ba nou like. E si toutfwa ou poko abòne a chanèl la, e abòne avè nou, epi ede nou pataje videyo. Mèsi bokou. Kòm toujou, non nou se Maximon. Babay, a la pwochèn.